Bonjou, m salye tout moun. Ralph Lavado, lè w ap pale de Jimmy Terrell, sa w vle di? Ou di lanmò 100 jou, separe konbyen kòb, e ou menm menm, ou ka pa gen yon kòb ou santi w rich. Ou gen dinite. De ki dinite w ap pale la Ralph? Ba moun tèt yo tande Ralph. W ap pale dinite. De ki dinite w ap pale a? E ou mande m de ki diyite m ap pale, m pral eksplike w rapid frè m. Ban m di w yon bagay frè m. So bif avèk nou p ap itil anyen, p ap itil peyi a anyen. E se sa ki met peyi a nan sa li ye a paske chak fwa nou vle nou bif avèk yon moun ki gen mikwo, nou pwofite de sa epi pou plis krim, pou plis moun mouri epi moun ki gen mikwo a li menm li pa janm gen anyen. Men malere malerèz ap pase mizè. M vle w konnen yon bagay. Mwen live chak jou mwen pale de peyi m, mwen pale de moun k ap fè peyi a mal. So si nou santi nou konsène lè m pale, I'm sorry. Men nou pa oblije fache avèk mwen. Donk m panse menm jan nou ka gen kouraj pou n fache, nou ka osi gen kouraj pou nou depoze lèzam. Lè w di m se sa k rele diyite men, diyite se respè men. Se sa ki fè w moun. Se sa ki fè w gen respè devan tout moun, devan lemond antye. Paske jiska dat m se yon jèn ki diy, karaktè m poko asasine. Lòt bagay ke m pral di w, ou di se mandyan mwen ye nan TikTok m ap mande, ou gen rezon men. Mwen se yon mandyan men. M ap mande, menm jan anpil atis mete albòm deyò, yo mande pou fanatik sipòte, fanatik achte albòm. Yon moun renmen w lè w ap jwe match li sipòte w, ou gen rezon. Men w konn yon bagay m ap di w, vin jwenn mwen menn nan mandyan an. Depoze zam. E an verite, w ap gen plis diyite, pou m pa di plis paske sa w ap fè a, kòb petèt ou gen ladann yo, je m'excuse, pa gen diyite ladann. W ap gen diyite egzakteman lè pèp la chwazi ba w, men se pa lè w foure men w pran nan men malere malerèz san pèmisyon l. Mwen pa adrese avèk ou, mwen pa gen pwoblèm avèk ou, mwen gen pwoblèm avèk aksyon ke petèt moun tankou w fè. Mwen gen pwoblèm avèk aksyon ke bandi oubyen moun ki pa, moun ki kenbe peyi a an otaj ap fè. Epi tou yonn nan bagay ki prete atansyon m se lè moun yo adrese Lanmò 100 jou nan videyo a. Lanmò 100 jou reponn, ou reponn pou li. Epi lè yon gwoup gang fè yon bagay yon lòt kote, nou toujou di konsa, nou pa konnen, se pa baz nou. Men ou vin reponn pou Lanmò 100 jou. Donk se paske ou konsène, li konsène, nou tout konsène. Sa vle di mesye, nou se pitit pèp la, nou se manman pèp la, nou se papa pèp la. M vle di ke nou fè pati de pèp la. Jiska dat. Il sifi ke nou met tèt nou ansanm, nou di bon, e ann vag tout bagay, an nou kite ego, an nou kite rankin, an nou kite hèn de kote, an nou rejwenn pèp la. Paske aktyèlman la, m pa pral di w anyen ki pral afrase w, pral deranje w pou m mete w, pou m montre w ke w pa gen pouvwa. Paske w gen pouvwa deja, zam nan men w, w ka frape, w ka kraze brize. Men sa p ap itil ou anyen frè m, ke si w rejwenn pèp la, pou pèp la rejwenn ou pou nou viv ansanm, pou w pot tèt ou bay Leta.